Bonjou entènèt. E bonjou tout anbasadè ki toupatou nan mond lan. Mesaj sa se pou nou m pote l. Gen yon videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo kote nou gen yon konsil ki viktim an Repiblik Dominikèn. Zanmi, m ap pale ansanm avè w e m konnen ke mwen ta swete pou lòt yo, li arive jwenn yo tou. Si m di w sa pa fè m mal antanke Ayisyen, m nan manti ansanm avè w. Men l jis fè m mal a 10 pousan. E 10 pousan sa ki fè l fè m mal lan, se paske w di yon konsil ayisyen. Men si w te met jis konsil sèlman, li pa t ap fè m mal, li pa t ap fè m eyap. Ou konn poukisa m pale konsa? Èske w konn konbyen fwa Ayisyen ap viktim Sendomeng, ou pa janm di anyen? Lòt ki pase avan yo pa janm di anyen? Èske w konn konbyen fwa moun ki pase anba fil fè yo k ap viktim? Èske w konn konbyen fwa etidyan nou yo ap viktim? Èske w konn konbyen fwa? Èske w konn konbyen fwa moun ki touris antanke Ayisyen ap viktim Sendomeng? Konbyen fwa nou youn di yon pawòl? Nou pa janm di anyen. Sa pa fè nou mal. Poukisa? Paske yo pa kolòn nou? Paske yo pa fanmi nou? Paske yo pa Ayisyen oubyen? Kounye a w panse jounen jodi an ou ta viktim sa ta fè m mal, ou panse jounen jodi an m pral pa pibliye videyo w pou m di w konsa ke jistis pou yon konsil ayisyen? Ki kote? Konbyen fwa ou konn ap pale de nou menm ki viktim? Konbyen fwa imilyasyon n ap pran yo sa touche w? Konbyen fwa? Mwen konnen w anbasadè, yon diplomat ayisyen k ap viv nan yon peyi deyò de Ayiti. Yo se reprezantan ayisyen. Men, lè nou viktim, kiyès ki pale pou nou? Pèsòn. Lè yo britalize nou, kiyès ki pale pou nou? Pèsòn. Lè yo pran nou, yo foure n nan kamyon, yo pilonnen tèt nou ak gwo kout bòt, kiyès ki pale pou nou? Pèsòn. Kounye a jounen jodi an, ou fè yon ti viktim, ou panse m pral pou ou? Non, ou poko jwenn anyen. Se pa kontan m kontan pou sa k rive w la, men non. Fòk jounen jodi an, fòk jounen jodi an pou nou pou ka konprann doulè nou menm lè nou viktim tou. Fòk jounen jodi an, tout anbasadè ki swadizan anbasadè ki reprezante Ayisyen yo, fò nou konprann kri nou. Kounye a nou gen zòrèy pou n tande kri nou. Paske se kolòn nou ki viktim kounye a. Paske se yon konsil tou. Se kolòn nou. Ou met nan tèt ou, jan misye viktim, nou ka viktim konsa tou. Paske l se yon konsil menm jan ansanm avè w. Ebyen, chache tout konsil menm jan ansanm avè w yo, di pataje videyo a. Paske se yo menm ki kolòn ou, se yo menm ki konn sa k ap rive, ki soufrans w ap pran jounen jodi a. Men mwen menm, ti madan Sara yo, lè yo viktim, mwen santi sa paske manman m te madan Sara. Etidyan yo, lè yo viktim, mwen santi sa paske mwen menm se yon etidyan tou. Lè moun k ap travay yo, travayè yo frape, mwen santi sa paske m se yon travayè tou. Moun ki touris yo, lè yo frape, mwen santi sa tou paske m se yon touris. Yo menm, lè yo gon bagay ki pase yo, l ap fè m mal, paske m se yo menm tou, yo se konpatriyòt mwen. Men ou menm, chache konpatri pwòch menm jan ansanm avè w pou leve kanpe pou ou. Jistis lan t ap bèl, se vre. Jistis lan t ap bèl, se vre. Si sa pa janm repete ankò. Jounen jodi a, mwen kwè w ap jwenn mesaj lan. Mèsi. M ale entènèt.